Kòman nou? E donk, se yon nouvèl ane ki kòmanse, e kanmenm, nou menm nan Rojavita, e mwen menm, espesyalman, Loven César, m pa ka rete san ke m pa di nou anyen. Men nou konnen, nan sitiyasyon nou an, pa gen bòn ane. Men sèl sa ki enpòtan, se ke nan nouvèl ane sa a, fè si ke nou chanje konpòteman nou. E pou politisyen yo menm tou, ka konn kisa pou yo fè. Bon, m pa menm bezwen di kisa pou yo fè, yo konn kisa pou yo fè deja. Kapab fè sa pou yo fè. Donk, nou kwè ke lè an rive pou nou kapab panse peyi nou vle a, peyi nou bezwen genyen an. Nou pa bezwen yon peyi kote ke moun pa ka antre ladan l, moun pa ka vin vizite l, moun pa kapab alèz ladan l. Ou pa ka nan peyi w pou w nan prizon, ou pa ka lakay ou pou w ap resevwa bal. Se sa yo pou n panse. M pa gen kè pou m ta swete nou bòn ane, men tout sa m kapab swete nou, se bon konba. Bon konba pou kisa? M ta renmen ke pou tout Ayisyen, keseswa ou te nan dyaspora, keseswa ou konprann ou te ann Ayiti, ann fè yon jan pou nou kapab sove lakay nou. Vwala. Nou gen yon bri k ap pase. Ya wè. Fè yon jan pou nou kapab mete vwa nou ansanm, ini vwa nou ansanm pou nou kapab konn kijan pou nou sove peyi nou. Nou pa kapab rive nan 21èm syèk toujou, dat nou pran endepandans nou, 200 konbyen ane, pou nou toujou ap viv nan sitiyasyon sa yo toujou, sitiyasyon mizerab, kawotik, dwa nou pa respekte, majinalize. Donk li rive lè pou nou pran endepandans nou yon lòt fwa ankò. Se vre ke premye fwa nou te goumen, Desalin te mennen nou pou n pran libète nou, kase chenn, men jodi a nou bezwen kase chenn ki nan lespri nou an, chenn ki anpeche nou avanse an. Donk se tout sa yo pou nou kapab travay, pou nou kapab etabli nan peyi an, pou nou kapab jwenn sante tou, nou gen aksè avèk li. Fòk dwa nou respekte, edikasyon, fòk nou kapab jwenn yon lojman. Lit papa Desalin nan, ki se le sosyalis, ki se, bon, nou pa rele mouvman sa sosyalis, nou rele l pito desalinis. Malgre ke mond oksidantal la te vòlè ide sa, paske nou kwè ke Desalin li menm se youn nan premye moun sou tè a, nan mond lan, ki vini avèk libète pou tout moun e jistis sosyal. E lè nou pale de jistis sosyal, se libète, egalite pou tout moun, pou tout moun kapab jwenn omwen yon kote pou yo rete, pou tout moun kapab jwenn aksè avèk edikasyon, sante. Se sa ki se jistis sosyal ke Desalin li menm li te lite kont pisans oksidantal pou l te kapab ba nou libète. Jodi a, kisa nou fè de libète Jacques Dessalines nan? Ak ki figi yon otorite ann Ayiti kounye a ou pral fete endepandans? Ki endepandans ou pral fete pandansetan w ap resevwa lòd nan men BINUH ki ann Ayiti? Core Group. Kòman ou pral gen fyète sa a? Se sa k fè nou wè sitiyasyon k ap fèt nan Atibonit lan, kote mesye yo, yo deklare ke yo pa vle Ariel Henry vini, malgre se ta yon bagay politik, e se retire kò met pa m, men nou bezwen soti nan sitiyasyon sa a. Pa gen fyète, ou konprann, pou okenn nèg pral fete endepandans peyi a, tandiske n ap resevwa lòd toujou nan men pisans oksidantal la. Donk, li lè li tan pou nou sispann avèk pratik sa yo, li lè li tan pou nou revòlte pèp ayisyen. Kote n ap dòmi an, nan pwofon somèy ke nou ye a, li lè li tan pou nou soti ladan l. Donk, nou dwe pran endepandans lan yon lòt fwa ankò. Se zanmi pa w, Rovens Israël, nou renmen w anpil, kontinye swiv chanèl lan. N ap toujou pote bèl videyo pou ou, n ap toujou pote mesaj motivasyon pou ou. Kòm nou di w, nou pa gen kè pou nou swete w bòn ane, tout sa nou kapab di w se bon konba. Mèsi.